Yon gwo bonjou, bonswa avèk tout sipè abone avèk chanèl Ti Kout Men ak Kominote m. E chanèl sa a li menm nou kreye li pou nou kapab prezante de pwogram pou nou kapab vini avèk de enfòmasyon pou ou menm ki nan kominote ayisyèn nan, sitou pou ou menm ki fenk vini isit Ozetazini nan pwogram Biden nan. Nou gen anpil kontni ke nou prepare pou ou ki kapab ede ou menm. N ap mande w, si toutfwa ou abone avè nou deja, pou kapab like videyo nou yo, e fè kòmantè epi pataje avèk lòt moun. Konsa, ou kapab pataje enfòmasyon sa yo. Pou ou menm ki poko abone, n ap mande w tanpri abone avèk chanèl lan, paske ou p ap regrèt, w ap kapab jwenn anpil, anpil bèl kontni. E sijè nou pou jodi an, nou pral, pou ou menm ki deja isit nan Ozetazini, yo deja apwouve w, ou deja isit lan, ou gentan gen papye travay ou. I mean, ou bezwen aplike pou papye travay ou. E nou pral montre w kòman ou kapab aplike pou papye travay ou, san ke ou pa bezwen al peye yon moun e pil lajan pou kapab fè sa. W ap just gen pou kapab peye e frè ke USCIS li menm l ap touche nan men w pou kapab ranpli fòm sa a. Ou kapab fè l pou kont ou, lakay ou, ou jis bezwen yon konpitè avèk entènèt. Ok? So, ou kapab ale sou Google, kote ke w ap tape fòm I-765. Fòm I-765, ok? Nou klike sou li, otomatikman ou tape fòm, ou tape I-765 lan, l ap voye w sou paj USCIS lan, ki se fòm I-765, Application for Employment Authorization. Ok, nou klike sou li. La, si w ta vle kapab li, pou kapab gen tout detay sou fòm nan, ok? Ou kapab li tout enfòmasyon sa yo, pou kapab gen tout detay sou fòm sila. An pasan, si toutfwa kòm si w ta vle, n ap tou pwofite montre w ke fòm ke USCIS li pèmèt ke w kapab ranpli online. Ou pa bezwen ranpli fòm sa yo sou papye, ou kapab ranpli yo online, ou just peye epi ou voye yo ale. Ok? Nou prale sou File Online. Ok? Nou klike sou File Online. Lè n klike rive sou File Online, nou wè tout fòm ke USCIS li pèmèt ke ou kapab fill an liy. Ok? Fòm sa yo pa bezwen ranpli yo sou papye pou enprime pou voye ale, men ou kapab just fè yo sou konpitè w, ou voye ale pou peye. That's it. Gen fòm AR11, ok? Sa se pou moun k ap chanje adrès. Ok, gen anpil lòt ankò, gen I-90, sa se pou moun k ap ranplase kat rezidans yo. Ok, gen I-130, I-130. Fòm I-130 la li menm se pou moun k ap fil pou rezidans. Yon moun k ap fil rezidans pou lòt moun, li kapab fil fòm I-130 lan an liy, ok? E fòm I-131 li menm se pou yon moun ki deja isit Ozetazini, men ki ap aplike pou swa papye sa green card li, epi ki bezwen gen papye pou l kapab vwayaje, ok? Li kapab ranpli fòm I-131 an pou li kapab vwayaje. Gen I-134A ke nou tout nou menm nou konnen l, se avèk fòm sa, se fòm sa ke tout moun ki ranpli pou moun ki Biden yo, ok, tout moun ou gen yon zanmi Ayiti ou vle antre li isit Ozetazini nan pwogram Biden nan, ou kapab fill fòm I-134A pou li. Ok? Gen anpil lòt fòm, men jodi an la nou pa prale twò lwen, n ap rete sou fòm I-765, ok, fòm pou moun ki bezwen ranpli papye travay yo. Lè nou rive sou fòm sa la, ok, yo bay tout detay sou fòm nan, ok, kounye a la nou prale sou File Online ki se ranpli li an liy. Yo ba w lis tout moun ki kapab aplike, yon moun ki gen TPS kapab aplike pou fòm sa, yon etidyan k ap fè sa yo rele OPT, ok, kapab aplike pou li, ainsi de suite, ok, but pou la li menm nou lan Parole for Humanitarian Public Benefits Purposes, sa se pou moun Biden yo, moun sa yo kapab ranpli papye sa tou. Nou prale sou File Online, ok, lè nou rive la kounye a la, l pral mande nou pou nou kapab sign in, ok, fòk ou gen yon kont. USCIS pou kapab nòmalman ranpli aplikasyon sa. Ok, si toutfwa ou te gentan gen yon kont USCIS deja, w ap jis gen pou kapab antre enfòmasyon an la. Men si toutfwa ke ou potko gen yon kont USCIS, w ap gen pou kapab kreye yon kont USCIS. Ok, pou kreye kont USCIS, w ap prale nan create an account. Ok, nou pral antre email lan la, se specimen, ok, dot test, ok, 24@gmail.com. Ok, n ap konfime email lan. Specimen test 24@gmail.com. Ok, nou hit sign up. Ok. Yo di nou ke yo voye yon email pou nou sou email ke nou sot antre an la. Nou prale sou email lan pou nou kapab verifye kòd sa ke yo ban nou an, pou nou kapab antre kòd lan pou nou kapab kontinye. Sa se pou moun ki potko genyen yon kont USCIS deja. Men si toutfwa ou te gen yon kont USCIS, w ap jis genyen pou kapab sign in, kote ke w ap antre enfòmasyon, epi ou all set. Ok. So nou konfime account la la kounya. Nou prale, nou pral sign in sou kont USCIS la, ok? Ok. So kounya nou pral kontinye. Nou sa se, ok, nou prale nan file a form online. N ap di ke nou ap ranpli yon fòm an liy. N ap klike sou li, se nou seleksyone, nou prale nan I-765 lan ke nou te deja kòmanse a. Ok. Answit n ap fè start form. Ok, lè nou rive nan etap sa la kounya, yo pral mande nou, yo ban nou menm bagay yo sot montre nou talè a, ki tip de moun ki kapab aplike pou fòm sa. E yo ban nou frè an ki se, men frè n ap gen pou nou kapab peye an sèlman timoun. N ap sèlman peye 410 dola frè sa pou USCIS menm kapab trete dosye an pou nou. Ok, men nou p ap bezwen peye lòt moun ankenn lòt kòb ankò. N ap just gen pou nou kapab peye frè sa pou nou kapab ranpli papye travay nou. Ok. So n ap kontinye kote nou fè next. Ok. N ap desann anba ankò. N ap fè start form. Li tou di nou ke la, wè yo ban nou yon nimewo, yo ban nou OMB number an, ok. Answit yo ban nou dat d'expiration an. So, nou kòmanse fòm sa jodi an la ki se 17 desanm 2023, ok. So, ekspirasyon an li menm se 31 oktòb 2025. N ap fè start. Nou demare fòm nou. Ok, li di, what is your eligibility category? La ou pral seleksyone ki kategori ke ou elijib pou kapab ranpli fòm sa. Paske fò ou elijib pou kapab ranpli fòm nan. N ap klike sou ti V sa la. Ok, ki al ban nou lis la. Si w se yon moun ki gen TPS, k ap aplike pou papye travay ou, w ap seleksyone Temporary Protected Status Granted. Si w se yon etidyan k ap fè OPT, ou chwazi OPT, ok, si w se yon moun ki ap aplike pou papye travay, oubyen w se yon moun ki fè azil, ou kapab aplike pou pending asylum. Ok, si w se yon moun ki parole, isit Ozetazini, w ap seleksyone parole. Pou moun Biden yo, se yon pwogram parole ke li ye. Ok, nou vin nan pwogram parole, n ap seleksyone parole. Ok, parole. Answit, n ap fè next. Answit, y ap mande nou, èske, what is the reason for applying? Pou ki rezon ke nou vle aplike? Now, initial permission to accept employment. Sa se premye fwa ke m ap aplike pou aplikasyon sa. Si se premye fwa w aplike pou li, ou seleksyone initial permission. Si se kat ou ki te pèdi, ou vle ranplase l, w ap fè replacement of lost or stolen card. Ok? Men si se kat la ki fini, ki ekspire, w ap aplike pou kab renouvle l, w ap seleksyone renewal of permission to accept employment. So, pou nou menm, e pou moun Biden yo, kòm se premye fwa n ap aplike, n ap mete initial permission, ok? Answit, nou pral nan dezyèm etap lan ki se, have you previously filed form I-675? I mean, 765. Ok, èske ou te ranpli fòm sa deja? N ap di non. Se premye fwa ke n ap fè li. Epi nou fè next. Èske ou gen yon moun k ap asiste w pou kapab konplete aplikasyon sa a? Èske se pou kont ou w ap fè l oubyen èske ou gen yon moun k ap ede w? Si se ou k ap fè l pou kont ou, ou mete no. Si gen yon moun k ap ede w, ou kapab di yes epi w mete non moun nan k ap ede w lan. Men kòm etan done se nou menm k ap fè l pou kont nou, nou mete no. Ok, se mwen k ap fè fòm mwen pou kont mwen, m pa gen moun k ap ede m. Answit, mwen fè next. E kounye a la, y pral mande w pou kapab antre e first name ou. First, given name nan, ok, se li menm ki prenon an. Yo di first name or given name, ok. N ap mete Specimen, ok. Specimen. Middle name, se si w gen middle name. Si w pa gen middle name, ou just kite li blank. Kite l blanch, ou pa mete anyen. Epi pou family name nan, oubyen last name, se li menm ki non fanmi lan, ok. N ap mete Test. Nou di ke given name oubyen first name, se li menm ki prenon an. Family name or last name, se non fanmi lan, ok. So, have you used other names since birth? Èske w itilize yon lòt non? Depi lè w te fèt lan, non manman w ak papa w te ba ou an. Èske w gen yon lòt non ke w te itilize apre non sa a? Èske yon alias, yon nickname, yon ti non jwèt? Èske w te itilize sa? Si wi, w ap mete yes, ou mete nickname nan. Si non, mete no. Ok, men nan ka pa nou an, n ap mete no ke nou pa janm itilize lòt non ke non manman ak papa nou te ban nou. Answit, n ap fè next. Ok? Pa ki mwayen ke nou ta vle ke yo kontakte nou, ok? E ou kapab mete nimewo telefòn ke yo ka jwenn nou lajounen. Ok, ann mete nimewo telefòn nan. An nou di se 774 000 00, ok? Ok. Èske nimewo sa se li ki toujou mobil telefòn ou? Si se sou sèl nimewo an genyen, ou di wi, se sèl nimewo an. Si ou gen lòt nimewo, ou kapab mete de nimewo, pa yon pwoblèm, ok? Email lan, yo tou jenere email lan pou nou de fason otomatik. N ap kontinye. Yo mande w pou kapab mete adrès ou kounye a. Men nou wè nan premye liy nan, yo mete in care of name. Sètadi ke lè USCIS ap voye yon mail pou ou, se sou ki non ou vle l adrese e mail sa l ap voye pou ou an. Ok, n ap mete nan in care of name nan, n ap mete non nou ki se Specimen Test. Ok. Answit pou adrès la, n ap mete yon adrès, n ap just envante yon adrès, ok. 408 West Southwest Southwest, ok. Southwest Street. Epi pou town nan, nou mete, an egzanp, ann mete Brockton. Ok. Answit, pou state lan, nou mete Massachusetts. Ok, zip code lan, nou mete 202 301. Ok. Èske, is your current mailing address the same as your physical address? Èske adrès sa, adrès ou vle pou USCIS voye mail pou ou, lè y ap ekri, y ap voye yon lèt pou ou, èske menm adrès sa se li menm ki adrès ou e la w ap viv tou? Ok, si w gen yon adrès, tankou gen moun ki konn gen sa yo rele P.O. Box. P.O. Box lan se yon lòt adrès ke moun nan gen, ke lè moun ap voye yon lèt pou li, voye yon mail pou li, li kapab voye l nan P.O. Box lan, li pa voye l lakay li. Si w gen yon bagay konsa, ou kapab mete l kòm mailing address. But si w pa gen lòt adrès, se sèlman adrès lakay ou, just kite adrès lakay ou. Lè sa ou di ke yes, mailing address mwen, se menm adrès sa tou ke mwen menm m ap itilize pou m kapab, se la m abite tou, ok? Alright. Answit nou fè next. Yo mande èske ou se yon gender. What is your gender? Èske ou se yon male oubyen yon female? Yon gason oubyen yon fi? Nou di nou se yon gason. Ok. What is your marital status? Ki estati marital ou? Èske ou se yon moun ki marye, single, divòse? Nou di ke, an nou mete ke nou single, ok? Si ou vin nan Biden ou single, mete w single. Si ou marye, ou mete w marye. Ou divòse, ou mete w divòse. Sof ke pi devan, selon opsyon ke ou chwazi an, yo pral poze w kesyon sou konsènan opsyon ke ou chwazi an. Nou mete single, ok, pou l ka pi senp, paske se yon tès n ap fè. N ap kontinye, ok. What is your city, town or village of birth? Nan ki vil, ok, vilaj oubyen ke ou menm ou te fèt. Ok, so an nou mete Pòtoprens, Port-au-Prince. Port-au-Prince. What is the state or province of your birth? Ok, nan ki state, nan ki eta, nan ki pwovens? An nou mete Lwès. Ok, ki se nan depatman Lwès. Ok, what is your country of birth? Nan ki peyi ou fèt? N ap mete Ayiti. Ok, seleksyone Ayiti. What is your date of birth? Nan ki dat ke ou fèt? Ki dat ke ou fèt? Ou mete dat ke ou fèt la. Men wè ou mete MM ki se pou mwa, D, D ki se pou day, epi Y lan li menm se pou year. So sa vle di ke n ap mete mwa anvan. Ann pran pa egzanp, yon moun ki fèt 30 janvye, 30 janvye 1980. Ok? 30 janvye, n ap kòmanse a janvye a ki se premye mwa, nou mete 01. E jou an, ok, ki se 30, n ap mete 30, epi 1980. Ok, timoun, nou wè kòman yo mete dat la an anglè? Se mwa, jou an, epi ane an. Answit, nou fè next. What is your country of citizenship or nationality? Nan ki peyi ke ou gen citizenship? Ou ka pa, sa ka rive ke ou te fèt Ayiti, men ou vin gen nasyonalite nan lòt peyi. Si toutfwa sa se ka pa w la, w ap mete lòt peyi ke ou gen nasyonalite a, men si toutfwa ke ou potko janm natiralize, ou te toujou rete Ayisyen, m panse ki se ka anpil nan nou menm ki vini nan Biden, n ap mete Ayiti, ok? Ayiti. What is your I-90, what is your form I-94 arrival departure record? Ok, so lè w fenk rive nan imigrasyon, lè w desann avyon an, w al nan imigrasyon, ou gon papye ke USCIS ba ou, ke imigrasyon ba ou, ki se I-94. I-94 an li menm li gen tout dat, li gen tout enfòmasyon sou dat ke w antre, ok, sou yo mete yon so pou ou ladan l ki di ke ou te tcheke, ou te pase nan imigrasyon, ou pa t yon moun ki te antre ilegal, ok. Yo tou ba w yon nimewo tou, ok. So nimewo sa se nimewo sa ke w ap genyen pou w kab antre la. Etan done ke nou pa genyen, se yon tès ke n ap fè, n ap mete yon nimewo konsa. Provide 11 character. Fòk nimewo sa, ok. Nimewo sa dabitid li gen 11 karaktè. N ap eseye mete yon nimewo gen 11 karaktè. 1, 2. Ok. Nou mete yon nimewo. Ok, nou mete dat ke w te rive. Ann di ke yon moun Biden ki te rive. Ok. 30 novanm 2023. Ok, ki kote w te rive? Nan ki kote w te rive? Ann di ke w te rive Boston. Si w te rive Florida, w mete Florida. Si w te rive New York, w mete New York. Kote w te desann nan, premye kote w te desann lè w te rive nan peyi an, se la w ap mete kote yo te ba w I-94 a. Nou mete Boston. Status of arrival. Ki estati w te genyen lè w te rive an? E, nòmalman, e pou moun, yon moun ki vini nan Biden, estati ke w genyen lè w rive an, ok, se pa estati sa. Ban m yon ti moman timoun, m ap chache estati ki koresponn avèk estati moun ki vini nan Biden. Gade mwen si m ka tape parole. Yep, ok. Ann mete Haitian. Humanitarian. M kwè se HHP. Yeah, se Haiti Humanitarian Parole, ki se HHP. Ok, ki se pwogram parole, imanitè parole ke yo fè pou Ayiti. Se Haiti Humanitarian Parole, HHP, ok? Nou seleksyone, sa se estati sa ke w genyen lè w vini nan Biden, ok? Answit, kounye a yo mande pou w kapab antre nimewo paspò w. Ok, nimewo paspò w. An nou mete R 418 74 32. Nou mete yon nimewo paspò konsa, ok? Se yon tès n ap fè. What is your travel document number? Ok, yo mande w ki nimewo dokiman ke w te vwayaje. M panse paspò. Tout a, pifò Ayisyen se avèk moun ki vin nan Biden, se avèk paspò te vwayaje. Ou mete menm nimewo sa la ankò. Ok. Answit, nou mete, what is the expiration date of your passport or travel document? Ki dat d'expiration paspò w lan, ok? E ki dat d'expiration? An nou di ke paspò sa l ap ekspire e 25 desanm, ok, 2032. Ok. What country issued your passport or travel document? Nan ki peyi ki ba w paspò sa? M ap di nou sa byen timoun. Ann di ke ou t ap viv Chili oubyen ou t ap viv Sendomeng, e pandan w lòt bò an, w ale nan imigrasyon ayisyen, lòt bò a w fè paspò an, yo ba ou l. Menm lè w ap viv nan lòt peyi ki deyò, yo ba w paspò ayisyen, se Ayiti ki ba w paspò. Ou pa ka mete yon lòt peyi. Ou pa ka mete se Sendomeng paske ou pa dominiken. Ou pa ka mete Chili paske ou pa, ou pa ka mete Meksik paske ou pa meksiken. Se Ayisyen w ye, se imigrasyon Ayiti ki ba w paspò, w ap mete Ayiti, ok? What is your current immigration status or category? Ki estati imigran ke w genyen kounye a? N ap mete se HHP an, ok, ki se Haiti Humanitarian Parole. Sa se estati yon moun ki vini nan pwogram Biden nan, ok? Answit la, yo mande nimewo SEVIS. SEVIS la, sa se nimewo pou moun ki vini sou pwogram etidyan. Kòm etan done nou pa vini nan pwogram etidyan, n ap just kite li konsa, nou fè next. Alright. So, do you have a alien number? A number an, sa se lè ou aplike pwogram Biden nan, yo apwouve ou, yo tou ba ou sa ki rele alien number. Nan papye konfimasyon, w ap pran yon nimewo ki make alien number, se li menm w ap genyen pou kapab mete la. Ok, so kòm etan done ke se yon tès n ap fè, nou p ap mete li, n ap mete I don't know or know my A number. Nou just seleksyone sa. Men nou menm lè n ap fè l, make sure ke nou pa seleksyone sa, nou antre nimewo ke nou wè ki make alien number sou lèt konfimasyon ke yo ban nou an, ok? Answit, what is your USCIS online account number? Kòm etan done se nou fenk kreye account sa, nou poko vrèman gen yon online account number, nou just di I don't know. Ok? Has the Social Security Administration ever officially issued a Social Security card to you? Èske Social Security ba w kat sosyal, èske ou genyen kat sosyal deja? E bon, si toutfwa ke ou genyen l deja, ou kapab di yes, ou bay nimewo an. Si toutfwa ou poko genyen l, ou di no. Ok? Yo poko ba ou. Do you want the Social Security Administration to issue you a Social Security card? Èske ou vle pou, pandan w ap fè aplikasyon papye travay sa, pou Social Security tou voye yon kat sosyal pou ou? W ap di, si ou te genyen l deja, ou kapab di non. Ou genyen, men si ou potko gen yon sosyal deja, ou di yes, ou vle pou yo tou voye yon sosyal pou ou, ok? Answit, consent for disclosure. La, yo pral mande w èske ou vle ke Social Security Administration, èske ou vle pou yo aksede enfòmasyon w yo, de fason aske pou yo kapab founi w kat sa. Si toutfwa ou vle pou Social Security ba w kat, fò yo kapab verifye enfòmasyon w, ok? I authorize disclosure of information from this application to the Social Security. M vle, m otorize ke Social Security, li menm li ka verifye enfòmasyon m yo pou l ka ban mwen. Mwen di yes, ok? What is your father's birth name? Ann mete André, non fanmi lan. Donk, ann nou mete Specimen. Ok. Specimen test. Ok. What is your mother? Ann mete Specimen epi test. Answit, nou fè next. Yo mande w pou kapab mete yon foto, pou kapab upload yon foto. Si w vin isit, ou bezwen fè yon foto pou kapab aplike pou papye travay ou, foto 2 by 2 inches, ou kapab ale swa nan CVS, ou kapab ale tou nan Walgreens, ok, but si w gen yon kamera tou, ou kapab respekte tout enfòmasyon ke yo bay la, ou kapab fè foto pou kont ou tou, ok, men si toutfwa ou pa ka fè l, ou kapab ale swa nan CVS oubyen nan Walgreens, yo kapab fè foto an pou ou, mande pou yo kapab fè yon foto paspò, e 2 by 2 inches, ok. So, y ap fè l pou ou, epi kounye a la, w ap download li sou computer ou, ou w ap upload li, epi ou kapab mete li sou fòm lan, ok. So, kòm etan done ke n ap fè yon tès, so, n ap mete, ann nou mete yon foto. Alright. Soup, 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 soup. M ta vle mete yon foto. Ok, m chwazi yon foto n mete. Apre sa l ap ban nou. Di n foto sa pa bon, ok. Ok, ann eseye gade pou si l ap pase konsa. Alright, so now, kounye a yo mande nou pou nou kapab upload form I-94 nou. Papye m t ap di nou ke yo te ban nou e lè n te rive nan imigrasyon isit la. Lè w te fèk desann avyon an nan imigrasyon, papye I-94 gen tout enfòmasyon yo mande w kounye a w ap skane papye sa a sou konpitè w, epi ou ale nan choose, epi ou upload li, ok. Ou upload papye sa. Alright. Ok, so nou fè next. Kounya la yo mande w Employment Authorization Document or Government ID. Fòk ou kapab upload yon government ID. Government ID an, nou kapab itilize paspò nou, ok? Paspò nou, nenpòt dokiman ke gouvènman peyi w lan te ba ou, ou kapab upload li. Yo di w la, ou kapab upload a copy of your last employment authorization document. Si w te gen yon papye otorizasyon e p ap travay deja, ou kapab upload li. Ok, fòk make sure ke w upload ni devan, ni dèyè. Fòk ou scan l recto verso. Ok. Si toutfwa w pa t gen, ou potko gen papye travay, ou kapab upload paspò w, ok, ki gen foto, non, dat de nesans ou, ok, gen tout enfòmasyon sa yo ladan l, fòk ou upload, men le pli souvan se paspò a, ok. So, n ale nou choose, answit, nou al seleksyone, pou chache kote ke ou te upload paspò a sou computer ou upload li, ok. Answit, nou fè next. Additional information. Èske ou gen enfòmasyon adisyonèl ke ou vle mete? Si ou pa gen, ou kite l konsa. Answit, ou fè next. Ok. So la, timoun, nou sanse prèske fin fè aplikasyon an la, wi, timoun. Nou wè ke pa yon bagay ki konplike, se yon bagay ki byen, byen fasil. Ok, yo di w ke ou pral gen pou peye 410 dola, ok. Check your application before you submit. Anvan ke ou soumèt aplikasyon an, verifye pou wè èske tout bagay ok. Si tout bagay ok, ou pa gen okenn pwoblèm avèk aplikasyon an, ou fè next. Ok, so kounya la, ou wè yon kote ki make View Draft Snapshot. View Draft Snapshot lan li menm, si w klike sou li, li ba w posiblite ou kapab download aplikasyon anvan menm ke w voye l ale. Kote ke ou kapab ouvri paj lan, ok, ou pral verifye pou kapab wè tout sa ke ou te mete nan fòm nan, si w te fè yon erè, ok, ou verifye yo, si tout bagay ok, anvan menm ke ou voye fòm sa ale, ok. Si ou verifye la, ou wè tout bagay ok, ou pa fè ankenn erè, ok, kounya la ou desann, ou glise desann anba, ok, kote ke ou fè next. Ok, answit, applicant statement. Ok, li di, I can read and understand English, ok. Ou di, fòk ou konfime ke ou fè yon statement pou konfime ke ou li anglè, ou konprann anglè, ok, tout kesyon ke yo te poze w lan, enstriksyon yo te poze w lan aplikasyon sa, ok, ou te konprann yo, ou te reponn yo, ok. Ou fè fòk ou ateste sa, kote ke ou tcheke e ti kare sa. Ok, answit ou fè next. La timoun, nou sanse rive nan faz final la, ok. So la, application declaration certification. You must read and agree the certification below. If you knowingly and willfully falsify, ok, sa se bagay kòmsi ki konfime, pou konfime ke tout sa w te di nan aplikasyon lan, ok, yo kòrèk, ou pa t bay manti nan anyen. Ok, ou konfime, se kòmsi ou jire ke tout sa w di yo, yo kòrèk. Answit ou di, I have read and understand the application statement. Ok, so lè w rive la kounya la timoun, w ap gen pou kapab siyen. Ok, pou lè w ap siyen, ou just ekri non, ok? Specimen test. Answit, ou fè next. So, kounye a, lè w rive la, timoun, nou rive la, se just peye and submit. You see? Nou wè l make la, pay and submit. Lè w rive nan, ou fini, nou fini, nou gentan fini, wi, timoun. Pa gen pa gwo bagay. Ok, ou just, lè w klike sou pay and submit. Etan done ke se yon tès m ap fè, mwen menm m pa pral submit aplikasyon an, paske se yon tès m ap fè. Ok, mwen just, ou menm w ap just fè pay and submit, w ap ba w posiblite pou w kapab antre enfòmasyon w ap peye. Ou kapab itilize swa yon debit card, si w gen yon kont an bank, ou ka itilize kont an bank ou, ok? Si w gen chèk, ou kapab itilize enfòmasyon ki nan chèk ou pou w kapab peye. Si toutfwa pa gen tou, se yon moun k ap peye pou ou tou, ou kapab fè moun nan antre enfòmasyon sa yo pou ou, pou li kapab. Answit, lè w fin antre enfòmasyon sa yo, ou just submit li, epi nou fini avèk aplikasyon sa. Se pa yon bagay ki konplike, ok? So, m panse ke ti videyo sa kapab itil nou. E ou menm k ap peye pil lajan pou moun, e moun nan di w ke l pral fil papye travay pou ou, li pral fè ti kat travay pou ou. Se pa gran choz, se son de bagay ke nou menm, depi w gen yon konpitè lakay ou, ou gen entènèt, ou kapab fè sa pou kont ou, san w pa bezwen yon moun ki pou chaje w pou sa. N ap mande nou, si toutfwa ke videyo sa ou te renmen, li te enstriktif, li te enfòme w, pou kapab like, e fè kòmantè, si toutfwa w gen kesyon, e nou kapab pataje kesyon yo nan comment lan. Answit, pa bliye, timoun, share videyo an pou tout, avèk tout ti zanmi, tout fanmi ke w konnen ki kapab videyo sa ka itil li, ok? E konsa tou, pandan ke w ap ankouraje m pou m kapab kontinye fè lòt videyo ki kapab itil ou pi byen. Si toutfwa w poko abone avèk chanèl lan, tanpri, abone, kòmante epi pataje. Merci beaucoup. Ciao, ciao, à la prochaine.